domèn ki genyen anpil jèn ladan l. E sitou, ale lekòl, ou fè primè, ou fè segondè, e ou oblije rantre nan lekòl inivèsitè. Anpil fwa, fini inivèsite pa vle di ke ou pral jwenn yon travay, ou pral jwenn yon mwayen pou rantre kòb. Donk, se youn nan rezon k konn fè, ann Ayiti, nou gen anpil jèn ki oblije panche vè lantreprenarya, kote ke yo kreye pwòp biznis yo, pwòp afè yo pou yo kapab rantre lajan. Jodi a, mwen gen avèk mwen sou plato Open Podium yon jèn, e m kapab di se yon jèn ki fè pati de jenerasyon 2000 lan, e l toujou fyè pou l di sa, piske nou souvan tande stereyotip yo ki fè konprann ke timoun 2000 yo se sèlman sa ki mal ke yo konn fè. Ebyen, nou gen yon jèn nan jenerasyon 2000 lan li menm ki chwazi fè la diferans. Jodi a nan Open Podium mwen gen avèk mwen Servil Taïcha, ki se yon jèn antreprenè e ki pral un peu pale nou de parkou li antanke antreprenè e dikou lanse yon mesaj pou kèk jèn jenerasyon 2000 menm jan avèk li pou yo kapab fè de mèm oubyen fè plis ke sa ke li menm li fè deja. Bonswa Sainvil. Bonswa Neuds, se yon plezi pou m kapab la aprèmidi a ansanm avèk nou nan Open Podium e apre anpil tan. Ah wi, anpil, anpil tan. Apre anpil tan. Wi. Bon, jan w di l deja, m se yon timoun 2000. M sonje lè m te patisipe nan emisyon Euphoria, m te pale de sa. E se toujou yon plezi pou mwen menm pou m di l, paske yo souvan genyen tandans a di timoun 2000 pa gen kapasite pou fè, vwala. Donk, nou menm ki plizoumwen resevwa yon edikasyon, nou chwazi fè la diferans e mete sa ke paran nou bay nou a la disponibilite de lòt jèn pou nou wè kòman a 75 pousan, bon, menm a 50 pousan menm, si nou te kapab sove jenerasyon sa. Paske ke l'on veuille ou non, Ayiti se pa nou, m ka di, jenès la se pa nou, jenerasyon se pa nou, se pa moun 1900 yo Ki egzakteman ki pral vin aranje sa pou nou, se nou menm ankò ki pou fè tout mwayen posib pou nou kapab aranje nou e gen yon avni meyè. Enteresan. Mèsi paske w aksepte envitasyon Open Podium. M t ap renmen ou eksplike nou kilè w te konnen ke w se yon antreprenè? Ah, kesyon an trè bèl, kesyon an trè bèl. Bon, menm maten an menm, m te nan yon konvèsasyon konsa avèk manman m. Manman m di konsa, ou gen antrepriz? M di, byen si, byen si m gen antrepriz. M di, bon, nan je la, leta sipoze rekonèt antrepriz lan. Wi, kilè m rekonèt ke m se yon antreprenè? Jan non antreprenè di l la, se antreprann, antreprann. Donk, m kwè ke antreprenè, nou chak antreprenè nan fason pa nou. Men se kilè mwen menm m aksepte rele tèt mwen antreprenè, se lè ke m non sèlman ap antreprann dè aktivite, men m wè sa ke m antreprann yo, m enfliyanse lòt jèn. Donk, sa vin fè, m nan kad, m pa antreprann sèlman nan kad biznis lan, men nan kad vi sosyal la tou, m antreprann dè aktivite sosyal k ap enfliyanse lòt jèn. Paske objektif premye a, pa sèlman fè lajan, men se nan chak aksyon ke m ap poze, wè kòman m ka entegre lòt timoun ki nan jenès la, lòt jèn parèy mwen, a rejwenn, ki fè pati de jenès la, a rejwenn mwen pou nou kapab fè wout la ansanm e pou nou rive a bon pò. Donk, an gwo, m ka di, nou tout fèt antreprenè, men mwen menm pèsonèlman, se lè ke m wè chak aksyon ke m poze, li enfliyanse lòt jèn, se lè sa m deside rele tèt mwen antreprenè. Enteresan, enteresan. Ou sot pale m la de manman w ki petèt t ap jwe avè w, m ka di l konsa. Kòman paran w konprann ou pa rapò a tout sa yo w ap antreprann? Bon! Oparavan, m ka di yo pa t aksepte. Paske papa m toujou ap di, se lekòl m mete w, manman m toujou ap di, se lekòl m mete w. Donk, yo toujou gen tandans, e sa rive vrèman, men pa le ka pou mwen menm. Depi timoun nan kòmanse ap rantre lajan, depi timoun nan kòmanse ap fè kòb, li vin pa, wi, li kite lekòl, li pa sou ale lekòl vrèman. Paske, yon bagay ke yo pa aprann nou lekòl, m kapab di l, yon bagay ke yo pa aprann nou lekòl, se kòman pou fè lajan. Egzakteman. Sa, se yon bagay ke nou tout ka klè sou li, lekòl pa aprann moun kòman pou fè lajan. Lekòl pa aprann ou kòman pou vin bòs tèt ou. Mwen menm pèsonèlman, lè m t ap antre nan inivèsite a, papa m di m sa, papa m di m, mete w la, se pou fè katran. Bon, byen si se mwen menm ki te chwazi metye, pwofesyon ke m ap pran, vi ke m deja nan biznis, m di poukwa pa aprann yon bagay k ap ban m plis, wi, k ap ede m, wi, jere biznis mwen, se pou sa m te pran syans administratif. Donk, paran m, oparavan yo pa t vrèman aksepte. Men yo te toujou kite m lib. Men tankou yo te toujou ap rale zòrèy m. Men la, lè m fin inivèsite e ke yo wè fè biznis pa ka anpeche m. Ou travay. Pa ka anpeche m travay tou sa. Donk, y ap toujou ba w konsèy. Yo pa lage w nèt, men jan yo te konn kenbe m, kenbe m lè m te nan lekòl klasik la, li pa menm jan. Pour être franche, papa m pa t janm vle pase menm kontak bagay sa. Biznis se biznis, lekòl se lekòl, wi. Otan nou fini pou m di, lè yo wè ke tout sa yo fè, mwen se biznis m renmen, bon, yo oblije ban m vag. Deja, se pa yon bagay ki mal. Se pa yon bagay ki mal. Se si se te yon bagay ki mal, wi, se sa menm. Epi yo de a yo nan biznis. Kòman w vle mwen menm pou m pa te entegre m? Wi, anfèt, papa m nan biznis, manman m nan biznis. Men, m pa konn èske se nan san m pran sa, men m ka di m fèt tou renmen biznis. Ya, ya, ya. Enteresan. Wi. Anfèt, nou t ap pale la de jenerasyon 2000 lan, ki gen tandans a fè anpil lòt bagay ki parèt nan sans negatif lan. Men ou menm, ki jan w fè kanalize tèt ou nan branch sa ke w ye a, kote ke ou chwazi antreprenarya? Kòman m fè kanalize tèt mwen? Bon, tout bagay se objektif. Tout bagay se objektif. E Dieu merci, sa ke depi m ap pale de pakou mwen, m toujou ap mete paran m, manman m ak papa m. Dieu merci, Bondye te ban m de paran ki vrèman te mete m sou la bonne direction, ki vrèman ede m a dekante m de lòt jèn yo. Paske yo responsab, yo te pran responsabilite yo fè edikasyon nòmalman. Donk se sa m ka di, an tou premye lye, se edikasyon ke paran m te ban m. Epi lè m vin ap evolye tou, m se yon moun, bon, èske m ka di pretansyèz? Men m vrèman pa renmen fwote avèk sa ke... Avèk moun ki pa genyen nivo, nou ka di l konsa. Bon, m pa di nivo, paske si m al di nivo, gon kategori ke m jete, men plizoumwen avèk jèn ki Ki gen menm vizyon avè w. Wi, ki pa panse, tankou panse lwen. Gen moun, si l panse, wè moun sa panse sou 0 a 10, li panse 0 a 1. Men mwen, m plis renmen fwote avèk moun ki panse, pandan ke objektif la se 0 a 10, m toujou vle pou 0 a 100 menm. Moun ki panse nan, ki panse nan. Panse gran. Vwala. Donk, se nan fason sa ke m te kanalize tèt mwen. Epi m te di, yon moun tankou m, m pa ka fè nenpòt bagay. Se yon lòt objektif ki te, se yon lòt pwen ki te ban m plis direktiv, se le fè ke nan yon jenerasyon, ou gen jèn parèy ou, e ou gen moun ki menm pi gran pase w ki pran w kòm modèl. La m vin di, a, m pa ka fè nenpòt bagay. E dènyèman, m kwè ke m t ap pase nan ri 6, m gen yon jèn ki ekri m, m sot wè w wi, m pa wè l. E m gen anpil moun ki gen nimewo telefòn mwen, m pa vrèman rekonèt yo. Donk, sa te vin fè m di, a, si m gen anpil moun k ap swiv mwen konsa, gen kèk bagay ke m pa ka fè. E sa vin fè, m vin met nan tèt, si ke mwen menm m tonbe, mwen menm sèl pou tèt pa m, m ka panse m tonbe, men m ap gen yon jenerasyon. M vin ba tèt mwen objektif sa, m di, ok, ke l'on veuille ou non, m pa kapab lage, peu importe difikilte a, peu importe sa ki te ka rive, peu importe sa ki te ka di, fòk mwen rete sou menm liy nan jis nou rive kote nou vle a. Enteresan. Èske ou ka pale nou un peu de premye eksperyans ou nan biznis? Premye eksperyans mwen nan biznis? Bon, premye eksperyans ke m konsyan de li, ban m di l konsa. Paske se dènyèman ankò, m t ap pale ansanm avèk manman m, manman m ap raple m ke lè m te piti, m te ka nan 8 an, m te konn ap ba l kòb 100 goud, 25 goud, 50 goud pou l achte fil makrame pou mwen lè l al nan mache. Lè l vini pou l ban m yo pou m fè braslè pou m vann zanmi m a 25 goud, 10 goud, 15 goud. Donk sa se yon bagay ke m piti, m te piti, m pa te sonje sa vrèman. Men premye gran, premye eksperyans ke m konsyan de li, se te nan nouvo segondè 2, kote ke m te lekòl enstitisyon Père Médaille, rue 12 EF. E nan pwomosyon ke m te ye a, m te kòmanse ansanm avèk braslè. Avèk braslè pèsonalize, tou sa. E m pa t ap fè l nan objektif tankou pou m antre lajan. Men, m renmen fè kado, zanmi m nan ka genyen 100 goud la. Tankou menm kantite kòb m ap achte materyèl, se menm kantite kòb sa yo ban m, m ale nan mache a. Ki vle di pa t gon benefis vrèman. Epi de la etan, m ap reflechi, m di, ok, poukisa m pa avanse plis? Epi m te gen yon zanmi m tou, depi m ap pale de pakou m, se yon moun ke m toujou renmen site non l. Bon, si l ap wè m, si l ap tande nou, si l ap tande m, se Zéphirin Jamesly, li te gen JM Collection, epi li te gentan avanse. Nou nan menm jenerasyon, men li te gentan pi avanse pase m. Li ban m kontak kote m ap jwenn pèl an gwo Pòtoprens, li ban m kontak kote m ap jwenn pèl an gwo, epi li ban m yon pakèt referans nan Okap. Epi m vin kòmanse, m ap entegre m, m ap entegre m. De là étant, m ka di pwomosyon ke m ladan l lan, si nou te 50, li fò difisil pou 40 pa gen yon braslè pèsonalize ke m fè, ansanm avèk pèl yo. Timoun yo te toujou enterese, w ap wè, m vin genyen ansyen kondisip mwen lè m te lekòl Cluny, ki fè de mèm, fè braslè nan men m tou etou, epi la n ap avanse, n ap avanse. Vakans nouvo segondè 2 pou m antre nan nouvo segondè 3, manman m te voye m nan dekorasyon. But li te vle m te pran kouti, e m ka di, m poko janm konnen si m pa pral pran kouti lan, paske j'aime. Men lekòl kote m ta pral pran kouti lan, yo te gentan fini enskripsyon. Donk sa te vin fè m te pran dekorasyon. Vi ke m renmen kreye, epi m fè anviwon tout vakans lan nan dekorasyon. Epi la, m ka menm di, sa ke m t aprann nan dekorasyon an menm, se pa yo menm m pral debite Djemara Création ansanm avè l. Flè, m vin antre nan flè. M vin antre nan dekorasyon chanm, m vin antre nan plizyè lòt ti detay ki gen rapò avèk dekorasyon. Soti nan braslè, tonbe nan flè, m di la, fòk mwen bay biznis lan yon non. E lè m te nan nevyèm ane, lè m te lekòl Cluny, m te genyen yon jeu ki rele jeu de correspondance, ki te mande pou te kapab gen yon pseudo. De là étant, m te chwazi pseudo wi Djemara Tanishka. Korespondan pa m nan, korespondant pa m nan, te tèlman renmen non Djemara, li te toujou ap rele m Djemara, Djemara. Vin fè m vin gon lanmou plis pou Djemara. Epi, m mande kòman ke m ka rantre sa tankou nan ak de nesans mwen, bon, vin gen twòp pyès ki gentan fèt pou sa. Se konplike. Wi. Epi m di, ok, d'une façon ou d'une autre, m ap fè l rete. Se te yon objektif. M di, m ap fè l rete pou mwen kanmenm. Epi la, m di, poukwa pa Djemara Création? Epi bon, m gen de zanmi ki te pwòch, gen, m di, kòman nou kapab ede m, m vle vrèman lanse, m genyen PDG Real Rich ki te fè logo Djemara Création, e se yon logo, peu importe kote Djemara Création ap rive, m p ap chanje l, se yon siy de respè pou li menm ki te chwazi fè m kado logo a. Epi, m vin gen logo, nou vin gen zanmi m ki designer ki vin ap fè flyers, tout sa, nou kòmanse konsa, n ap prale, n ap prale. Segondè 3, ok. Bon, segondè 4, m vin pran teren an nèt, bon, pou jiske m fini. Donk, m ka di un peu de parcours Djemara Création, se konsa. Vin rive, nou pa sèlman rete nan stad fè braslè, fè flè, dekorasyon, nou vin rantre nan pati evènmansyèl epi òganize piknik, òganize. Bon, èske m ka tou pale de sèvis ke Djemara Création Wi, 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 an kèlke sòt. Nou ka fè yon ti pale de Djemara Création, puiske la, ou eksplike nou an gwo de kote ou sòti pou vin rive la, pou ateri nan Djemara Création. An gwo, di nou kisa Djemara Création genyen kòm sèvis, kisa l bay popilasyon an, si yon moun ta swete kontakte Djemara, kòman l kapab fè? Ok. Djemara Création, jis avan ke m rantre nan sèvis ke nou ofri, se yon antrepriz ki genyen 3 branch. Yon branch ke m rele l entreprise de vente d'émotion, se sa m pral pale nou de li an tou premye lye. Sèvis ke nou ofri yo, se sou rezèvasyon plis. Nou genyen òganizasyon dine womantik, bouke flè okazyonèl, dekorasyon chanm womantik, dekorasyon chanm anivèsè, dekorasyon evènmansyèl, an gwo, pèsonalizasyon package kado pou fanm e òm, òganizasyon piknik, planifikasyon sipriz, òganizasyon detant pou koup, konsiltasyon e planifikasyon devènman, òganizasyon sinema a doub pou koup, masaj pou koup, masaj endividyèl. An gwo, nan yonn nan pati ki se entreprise de vente d'émotion, kote ke nou pa sèlman wè ke kliyan pral vini, pral bay kòb, men nou pran an kont de emosyon ke kliyan Sa l pral resanti wi, se sa l pral resanti a. Paske meyè fason m wè ke yon moun kapab make antouraj ou, se pèmèt ou egziste pandan ke w an vi. Paske yon moun ka an vi, li pa egziste pou antouraj li. Donk se pèmèt ou egziste. E egzistans ou, se apati de ti abitid ke w bay antouraj ou, se apati de ti jès. Paske mwen menm, yon lè m gen yon zanmi m, li ka pa rann kont de sa l te fè a. Nou pa wè, epi yon lè, li di m konsa, men yon sirèt. Donk sa te fè m plezi. Paske ou wè menm, avèk tout pwoblèm ki genyen nan mond sa, ou wè ke gen yon moun kanbyen menm ki te pran yon segonn pou l te panse a ou menm, e non sèlman dèyè panse sa, li te konte fè yon aksyon. Donk, vann emosyon, se sa ke nou fè nan Djemara Création, se vann emosyon, se vann e kè kontan, paske yon minit ou fè yon moun ap ri, m kwè sa ogmante anpil nan dire de vi l. Pou lòt pati Djemara Création, se atelier de formation. Nou gen atelier de formation ke nou souvan lanse pou jèn yo, pou yo kapab aprann. E dayè, nou gen atelier de formation ke nou lanse jiyè avèk out, de dènye wikenn jiyè yo. Nou Pou gran vakans lan k ap vini la. Wi, wi, pou gran vakans lan k ap vini la. Nou konte fè fòmasyon jiyè, nou konte fè fòmasyon out. Jis avan m antre nan kad fòmasyon an, epi nou genyen lòt pati nan Jemara Création, m te di w se twa branch, vente d'émotion, atelier de formation, epi lòt la se pati événementiel. Deja, non sèlman m se antreprenè, antreprenè an gwo, an gwo, m se òganizatris d'événement tou, yon event planner. Kote ke nou òganize des événements ki nètman diferan de lòt evènman ki konn òganize yo. Jan w sot ap di m nan, avèk jenerasyon 2000 sa, kòman m fè dekante m. Exactement. Deja m pa nye lwazi. Ou fèt pou travay, ou fèt pou aprann, men ou fèt tou pou w kapab pran plezi. Enjoy, yes. Men kounye a plezi ke w pral pran, se kòman w ap pran l pou l pa pote anje total. Pou l pa genyen anje total sou. Pou l pa gen enpak sou avni w. Wi, vwala. Donk, m te deside di, ok, m ap mete pati evènmansyèl sa pou des jeunes, tankou jounen san telefòn, ki rezime an pase yon jounen san telefòn, ki rezime an kòman ou kapab pase yon bòn jounen san ke w pa itilize telefòn. Vwala. Epi gen des jeunes ki konn ranfème sou yo menm, sa pèmèt ou fè nouvèl rankont, sa pèmèt ou entèraji, prezante w, ouvè, sa pèmèt anpil bagay. E deja, katriyèm edisyon ap fèt nan mwa out, mwa out si Dye ve, nou poko detèmine dat la, men preparasyon ap fèt pou nou fè l nan mwa out. Pou n fè, nou poko konnen si n ap fè l pou, wi, si n ap fè l ou pa pou 2025 lan. Enteresan, m wè vrèman ke Jemara gen anpil, anpil bagay nan djakout li. Anfèt, nou t ap renmen ke ou pale nou un peu de kòman fòmasyon yo pral ye, puiske nou konnen pral gen vakans la, nou gen anpil timoun, gen paran tou ki ap gade Open Podium ki t ap swete jwenn yon aktivite kèlkonk pou yo kapab voye timoun yo. Pale nou an gwo de fòmasyon sa yo, kòman y ap fèt, kilè y ap kòmanse, èske tout moun ka patisipe, kòman yon moun ka patisipe? Ok, pou fòmasyon yo, tout moun ka patisipe, byen si. Donk, nou genyen jiyè, o mwa de jiyè, nou genyen yon fòmasyon sou pwodui chimik. Pou m di nou, Jemara Création pa aksantye sou yon metye dirèk. Se divèsifye, nou divèsifye an metye ke n ap bay jèn yo. Ou ka wè, vakans sa, se sa nou lage, men pa kont lòt vakans, se yon lòt tip de fòmasyon ke nou lage. Pou mwa jiyè, 19, 20, 27 avèk 20, 26 avèk 27 jiyè, de 9 è pou midi, nou konte ofri yon fòmasyon sou pwodui chimik. Kote ke moun nan ap kapab aprann fè bouji pafime, parfum à l'eau, parfum à l'huile, résine art, savon likid, detèjan, lips gloss avèk scrub. Sa vle di nan yon sèl fòmasyon, moun nan ap ka. Wi, se 2 weekend. Moun nan ap ka aprann youn nan yo oubyen tout? Tout, tout, tout. Donk, se yon pwogramasyon ki vast, ki chaje. Donk, nan 2 weekend, moun nan ap kapab aprann fè yo de 9 è pou midi. E lòt bagay, nou pa senpleman wè ba w konesans, men nan fòmasyon Jemara Création, nou toujou tyen aske nou gen de moun ki ekspè nan domèn nan. Se sa k fè n ap ofri w yon konferans sou antreprenarya endistriyèl. Kòman ke lè w fin aprann sa ou aprann nan, kòman ou kapab ale ansanm avè l sou mache a, kòman ou kapab fè kòb ansanm avè l. Yo, m gen yon jèn ki te wè flyers la e li te di, li enterese sèt, men li pa wè kòman Kòman l pral ka fè, vwala, rantre kòb sa l depanse a. Bon, pa kòb ankò non, pa kòb, men èske vrèman ap gen moun ki enterese? Donk, nou konte ofri yo yon konferans sou antreprenarya endistriyèl. L ap vrèman bèl pou wè yon elèv Jemara Création mete pòfen l deyò, jan avèk pwòp non l. Mwen pa gen anyen ki enposib. Sa ka rive l difisil, dayè tout objektif, tout rèv ke w fikse, li gen difikilte, vwala. Donk lesansyèl se toujou bat pou objektif la pi gran pase tout bagay. Donk l ap vrèman bèl pou wè, menm jan genyen Apollo, tan kòm detèjan pou wè, tankou ou mete pwòp mak detèjan pa w sou mache a, e bouji pafime pa w, e parfum à l'eau, parfum à l'huile, résine art, e menm savon likid tou. Donk, apre nou fin aprann jèn yo fè sa, nou gen des formateurs de haut calibre, nou gen de moun ki vrèman eksperimante k ap la pou kapab akonpaye jèn yo pou montre yo fè sa. Frè denskripsyon an sèlman 1500 goud, frè de patisipasyon an 7500 goud. Si yon moun se nan Open Podium ou aprann sa, se si ke gen yon rabè. Donk, w ap jis ekri m. Bòn nouvèl, bòn nouvèl. W ap jis ekri m sou 33 88 19 92. W ap jis di, ah, m t ap gade Open Podium, m vrèman enterese a fòmasyon an. W ap gen yon rabè. Sa se si. Ki kote l ap fèt? Se nan ri 21 P. Se Okap, nan ri 21 P, nan lokal ansyen gran prizon an. Donk, se la ke nou konte fè l. Sa, se fòmasyon pou jiyè. An jiyè. Se 19, 20 avèk 26 avèk 27 jiyè 2025. Donk, m vrèman ankouraje jèn yo a vin pran fòmasyon sa, paske lè w aprann nan Djemara Création, non sèlman ou aprann, nou ba w kòman pou ale sou mache a, e si ou konte rive pi lwen toujou, ou gen ekip Djemara Création an ki akonpanye w nan zafè idantite vizyèl, kòman pou kapab fè flyers, tout sa, kòman pou kapab vrèman rive vann tèt ou sou rezo a. Apre sa, nou genyen fòmasyon sou serigrafi. Pou out la, nou genyen 2 atelye ke nou lanse. Premye atelye a, se yon atelye sou serigrafi. Dezyèm nan, se yon atelye ke mwen menm m bay yon non Petit métier grand business. Poukisa m bay non sa? Se ke anndan atelye sa, w ap kapab aprann plizyè bagay. E w ap kapab gen yon koleksyon oubyen yon kreyasyon menm jan avèk Djemara Création, kote anndan lè w fin aprann, ou gen posibilite pou gen yon gran biznis avèk ti metye sa yo ke w te aprann nan. Deja, pou gran atelye serigrafi a, n ap kapab gen chans pou nou aprann fè enpresyon sou tèmòs, sou tas, sou kepi, tablo PVC, sou asyèt, sou mayo. E n ap gen, ou pa kapab aprann serigrafi pou di m ou pa gen yon nosyon nan graphic designer. N ap gen pou nou kapab ofri w yon kou sou graphic design. W ap kapab gen aksè pou aprann pèsonalizasyon kolye, bous, bouk dorèy. E jan m te di w sa nan fòmasyon jiyè a, w ap genyen yon konferans sou kòman pou w kapab devni yon bon serigraf, epi w ap genyen prensip de baz sou serigrafi a. Se a sèlman 15 000 goud de patisipasyon, frè denskripsyon 1500 goud. Se toujou menm prensip la, depi se nan Open Podium ke ou aprann sa, w ap genyen yon rediksyon. Debi kou sou serigrafi, se 4 out, se 3 jou pa semèn, lendi, madi, mèkredi, de 9 è pou 4 è. Se toujou nan menm lokal la, ri 21 P. Konbyen tan fòmasyon sa ap dire? Fòmasyon ap dire yon mwa. L ap kòmanse 4 out, lendi, madi, mèkredi, l ap fini dènye mèkredi nan mwa out la. Wi. Enteresan. Donk la, m santi yon jèn ki ap gade Open Podium jodi an, ki t ap reflechi, ki sa l pral fè pou vakans lan, l jwenn bagaj nan Djemara Création. Wi. E pou serigrafi a, mwen à la recherche des grandes entreprises de sérigraphie nan Okap, ki kapab, nou vle ofri jèn yo yon staj. Tankou pa sèlman aprann li ansanm avèk nou, men ale sur les lieux, tankou si nou te jwenn de espas tankou Sirima Production, jèn nan ap prale nan espas sa yo pou l wè kòman ke yo fè serigrafi, pou l fè konesans avèk materyèl yo, tou e tou. Donk, an gwo, pou pati serigrafi a, se sa ke nou konte ofri jèn yo. Wi, jan m te di sa, l ap kòmanse 4 out, se 3 jou pa semèn, lendi, madi, mèkredi. Enteresan, Djemara, m santi ke ou genyen djakout ou ki chaje ak fòmasyon pou jèn yo, pou vakans sa, e paran yo ki ap gade Open Podium, yo genyen kote vrèman pou yo voye timoun yo. Pa di yo nwi nou nan kay la, men Ah wi. Kòmanse ekri, rele Djemara, swiv Djemara sou rezo yo, se sa? Wi, wi, Instagram, TikTok, Instagram, TikTok. Donk, n ap kapab wè tout sa ke li ap òganize pou n kapab patisipe. Vrèman, Djemara, nou te vrèman kontan resevwa w. Wi, men vrèman, lè nou an, nou pa gen plis lè ke sa. Ok. Donk, nou di anpil, bon, m panse, kite nimewo de kontak, an ka ou yon moun ta swete jwenn plis enfòmasyon sou sa ki gen pou wè ak fòmasyon pou l kab fè sa. Ok, si yon moun bezwen, an gwo, konnen plis enfòmasyon de fòmasyon an, yo kapab kontakte m nan 33 88 19 92. 33 88 19 92. Vwala. Mèsi, Djemara. Mèsi, E nou remèsye tout moun ki t ap gade Open Podium jodi an. Randevou a se yon pwochèn fwa pou yon lòt pi bèl emisyon Open Podium.